Mezanmi, men sa nou t ap tann nan! Epizòd 14, ann pran konsyans de eta nou. Jodi a nou pote yon ti goute pou ou sou epizòd sa. Nou te gentan wè nan epizòd presedan an, Dipista ki t ap pale ansanm avèk Redson, nou te gentan wè sou kisa ke yo t ap pale, sou ki kritè ke yo t ap pale. E nou wè kote Jenny Flore li menm, li chita pou kòrèy, kote ke l ap koute mizik epi l ap pale, l ap eksprime santiman l. Nou te kapab di, selon nou menm, l ap panse a maryaj li menm ansanm avèk Ti Wid epi tou plan ke li gen pou l te kontre Dipista. Nou wè nan yon lòt bò, Ti Wid li menm ki chita k ap pale pou kò l ansanm avèk yon souri sou vizaj li, yon souri sou lèv li. Èske se tout bon vre se yon souri sou lèv? Nou wè Ti Wid ki rale telefòn li ki konpoze. Men, kòman bagay sa fè fèt? Ti Wid pa byen ansanm avèk Nayèl. Kòman fè? Nayèl ki resevwa apèl. Waw, gen kèk bagay la nou ta sipoze chèche. Nou sipoze konnen anplis. Paske Nayèl rayi Ti Wid e nou jan ke l ap moute plan. Waw! Menm apèl Ti Wid konpoze a, nou wè Depista k ap pale nan telefòn. Èske apèl Ti Wid konpoze ansanm avèk Dipista ke l ap pale oubyen se ansanm avèk Nayèl? E si toutfwa se ansanm avèk Dipista oubyen Nayèl, se kisa ke Ti Wid li menm l ap di moun sa yo? Èske se rekonsilye y ap chèche rekonsilye oudimwens se sistèm divizyon an, sistèm dozado a kontinye? Oudimwens, èske se yon plan ke Ti Wid ap itilize jis pou l wè kòman l te kapab fini avèk Dipista, oudimwens pou l wè kòman l te kapab fini ansanm avèk Nayèl? Alò, si toutfwa se youn nan moun sa yo ke Ti Wid arive rele. Nou wè apèl la ki dire si longtan moun sa yo ap pale. Hum! Gen koze, gen pawòl, gen pawòl. Mezanmi, hum! Zen yo anpil, zen yo anpil. Nayèl k ap fè kòlè. Selon sa ke imaj la montre nou, l ap fè kòlè. Waw! Se kisa ki te pase? Se kisa ki pase? Hum! Woyy! Mezanmi pa ka ret tann. Nou wè Dipista, li menm k ap pale ansanm avèk Darly. Kote moun sa yo, pa bliye Darly se te yon moun ki, se te youn pami moun ki t ap fè misyon pou Dipista. E touswit aprè, Jenny Flore te vin arive, vin pote dil bay Darly ansanm avèk Ti Tèt. Black Kenken di Ken pa kès nan ou vle di. E se la, Darly ta pral refize, li ta pral pale ansanm avèk Kenken e Black Kenken pa t aksepte. Li te di se ke lajan ke l ap fè. Nou wè, answit, Nayèl k ap pale ansanm avèk Dipista. Se kisa ki ap di? Se kisa? Nou wè Nayèl ki laji de l. Waw, sa se yon sin de kontantman, yon sin de kou. Humm li fè o non di pè. Ki sin, kisa vle di? Mezanmi humm gen koze. E sak gen la? E non non woy pati wid bay atè 100 Wololoy mezanmi èske Ti Wid ki te arive livre tèt li bay Nayèl ansanm avèk Depista? Èske se Ti Wid ki te arive konplote sou pwòp tèt li menm? Paske yo pa moutre nou sa ase avan, men yo moutre nou sa k pa prè a. Antouka mezanmi, swiv ansanm avè m.